Bonjour guys, hello guys, bienvenue sur ma chaîne YouTube Babosel Technology. Welcome at my channel Babosel Technology. Ok, dans ce tutoriel, on va voir ensemble comment gérer les spams sur YouTube. Ok, et abonne-toi à ma chaîne, abonnez-vous à ma chaîne et n'oublie pas de subscribe, donnez-moi la pouce. Ok, c'est parti. Et pour gérer les spams, on doit aller sur Google Chrome. Ok, voilà, Google Chrome. Google Chrome, je retire cette page-là pour bien commencer. www. Voilà, vous pouvez taper www. Sorry, le message. www.youtube.com, youtube.com, la même chose. Ok, après taper, go, allez. Ok. Voilà, maintenant, quand vous arrivez ici, ok, voilà, voilà, voilà. Beaucoup, qu'est-ce qu'on doit faire maintenant? On doit mettre ces browsers-là, Google Chrome, en version pour ordinateur. Ok, cochez le version pour ordinateur. Et puis, attends, attends, attends. Ok, voilà la version d'ordinateur. D'ordinateur. Ok. Oh, internet lan, mezanmi. Ok, oui. Ok, after. Et going on your channel. Ok, voilà. Anwo isit, 1, 2, 3, 4. W ap jwenn kote channel ou ye a. Anwo isit adwat ou, epi w ap klike sou li. Peze sou channel ou a. Se ok, voilà. Lòske ou jwenn li konsa, ay, m pa ka ogmante l. Paske li vrèman piti, paske se an mod e vèsyon lòdinatè ke l ye. Ok, ok, voilà, li monte la. La, lòske ou rive la, donk vous pouvez l'agrandir. Ok, ok, voilà. Voici ma chaîne YouTube, my channel. Ok, on doit cliquer sur Community, Community, Community pour voir combien de spam que vous avez sur Facebook. Ok, ok, voilà. Et ce sont les commentaires. Ce sont les commentaires. Après, et going on. Ok, ok, voilà. Voilà les spams. Et, ok, regarde ici à droite. Ok, likely spam. Ok. Voilà, vous voyez likely spam. Cliquez sur likely spam. Après, vous enverrez les spams. Ok, j'ai 4 spam, oui, j'ai 4 spam, voilà. Men moun ki ban m spam yo, new. Ok, mezanmi, pa itilize new nan kòmantè ki n ap fè anba channel yon moun, anba chèn yon moun. Pa itilize new, pa itilize emoji, sa yo pa bon, se spam yo ye. Wè, m ba w pa w la, m ap tann pa m nan. Ok, tout sa yo se spam li ye. Bon travay e bon bagay, tout sa yo se spam yo ye, mezanmi. Donc voilà comment les supprimer, les spams, ok. Voilà, je vais supprimer les spams, remove. Ok, bon, sélectionner tout d'abord. Ok, après avoir sélectionné les spams, vous pouvez les remove, ok. Vous pouvez les supprimer si telefòn ou an, vèsyon, m ta di YouTube ou an, an fransè, w ap jwenn supprimer. Mwen, m ap fè remove pou m retire spam yo. Spam yo pa bon, timoun. Spam yo pa bon lòske ou gen yon chèn YouTube pou gen spam ladan. Spam yo pa bon. Depi ou gen spam, se konsa pou ale pou retire spam yo. Vwala, ok, kounye a m refresh li, nou wè ke likely spam pa gen, li di no comments display. Ok, no comment display. Ok, nan fason sa la, mwen, vwala, sa se yon spam ke m gen, yon moun te voye, YouTube kenbe li ret la nan kenbe kòmsi pou m ta wè. Si mwen m dakò l, m ap asepte, si m pa dakò, m ap siprime l. Vwala, m ap siprime love sa. Love se spam li ye. Wè l make comment remove. M refresh li pou n ka wè, ap wè l pa gen l ankò. Ok, vwala, se pa gen spam. Men kòman pou jere spam yo, tankou lè yon moun ekri yon emoji, bagay sa yo, pou fè spam lan pa monte. W ap al nan, èske m pa ta dwe fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman aktive spam yo lòske yo ba ou l pou l pa monte? Bon, m ap fè yon lòt videyo epi m ap montre nou kòman pou nou aktive spam yo pou yo pa monte, dakò? Se te Babosèl Teknoloji, et n'oubliez pas de s'abonner, abonnez-vous à ma chaîne et vous enverrez toutes les notifications concernant la technologie et le décodage téléphone cellulaire et FRP bypass des téléphones, dakò? Donk sa se videyo ke m gen yo. Donk, ti konsèy pa m pou nou, pa bliye ke sou sa w ap fè a, fokis sou li, bezwen motivasyon, w ap bezwen pèseverans. Donk, nou kapab wè sa yo nan deskripsyon videyo ke mwen lage yo. Dakò, mèsi.